Gade kantite moun ki pati ki kite peyi a. Pandan 4 an, madam, mesye, gade ki kantite moun ki pati ki kite peyi a. Pou kesyon peyi lòk, pou kesyon manifestasyon. Mesye, gade ki kantite moun ki pati ki. M tande André Michel ap di, nou mete moun nan lari. An kòmsi pèp sa pa nan lari ankò la. M tande moun sektè opozisyon ap di ke, o wi, nou pral pran lari. Nou pral pran manifestasyon. La! Lari! Non, nou pa renmen peyi a. Bon mwen Louko Dezi m pa ba w manti. Bon Louko, pa gen nèg ke m pale nan mikwo la. Nou pa renmen peyi a. Bon Louko Dezi, bon sou nèg boule m. Pa gen nèg ke m pale la. Bon, ok, wè se. Nou pa renmen peyi a. Bon, ou la, te koute madam mesye. Ou la. Nan faz nou rive la, nou pa ka pran pouvwa a, epi kounye a nou mande pèp la kòb la pran lari. Kisa? Fè kisa? Louko, ey Louko, Louko. Paske nou pa ka antann nou. Louko. Fè kisa? Ok Louko, banm ti bagay. Kòmsi, ey, nou pral ba yon nèg mikwo la pou vin al mobilize pèp la. Ki bò sa? Men kisa? Ki moun ki pral tande w tou? Ala de radòt mesye. Ekoute, ekoute, Jacques César. Kiyès ki pral tande w tou? Oh. E se la pou wè pèp maten la tout. Oh, ay mesye, se domaj. Ay vagabondaj monchè. Madam, mesye, li pa nòmal. Pandan 4 an, gade kantite moun ki pati ki kite peyi a. Pandan 4 an, madam, mesye, gade ki kantite moun ki pati kite peyi a. Pou kesyon peyi lòk, pou kesyon manifestasyon, pou kesyon dechoukay, gade ki kantite moun ki vann afè yo, ki oblije kite peyi a. Madam, mesye, pandan 4 an, gade ki kantite moun ki mouri nan peyi a. Gade ki kantite moun ki mouri nan peyi a pou yon batay politik antre lopozisyon e le prezidan Jovenel Moïse. Madam, mesye, pandan 4 an, gade ki kantite moun ki dekapitalize nan kesyon kidnapin. Gade ki kantite moun, madam, mesye, ki dekapitalize nan kesyon. Pa tande m non, frè. Pa tande m non. Pa tande m non. Mwen si m tande w. Gade pou wè. Pa tande m non, mon frè. Gade pou wè. M tande w la kounye a, frè. Ok? Gade ki kantite moun, madam, mesye, ke kidnapin dekapitalize. Gade ki kantite moun ki pèdi biznis. Gade ki kantite moun, madam, mesye, pandan 4 an, ki mouri nan kesyon kidnapin, nan kesyon ensekirite. Madam, mesye, gade ki kantite jèn gason, jèn fanm ki nan prizon pandan 4 an nan batay politik ant lopozisyon e le pouvwa. Madam, mesye, gade ki kantite moun jodi a ki pa ka viv nan peyi a paske yo pèdi tout afè yo pou yon kesyon de batay politik. Epi jodi a. Wi, gen nèg ki kouri tou, ki kite peyi a. Ki kouri kite peyi a, madam, mesye. Men tou sa, se o pri de kwa? Pou fè kisa? Opozisyon pa janm ka pran pouvwa a. Men jodi a ankò, Jovenel Moïse asasine, li pa la ankò. E pami ladan yo, yo di w ke si Jovenel Moïse pa la jodi a, demen maten, ap gen sekirite nan peyi a, p ap gen kidnapin. Maten m tande youn k ap di w ke kidnapin nan pral rekòmanse. Sa vle di ke se ou k pral pwodui l. Konprann byen, madam, mesye. Sa vle di ke nou pa ka kontinye fè sa yon peyi. Gen 6 moun yo kidnape la wi pandan semèn nan. Ah, gade mon frè. 6 moun wi. Sa vle di ke nou pa ka kontinye fè sa yon peyi, madam, mesye. Gen yon prèt ki nan men nèg yo la wi. Nan men nèg, aktyèlman la. Le père Francis wi. Aktyèlman la. Wi, Ali Lavwa. Konprann byen, madam, mesye. Nou pa ka kontinye fè sa nan peyi a. Kounye a pou nèg ap di w ke, ok, Ariel Henry, yo pa nan Ariel Henry, ok, epi kounye a, yo pa ka antann yo pou yo te mete yon gouvèneman sou pye. M tande André Michel ap di, nou mete moun nan lari. An kòmsi pèp sa pa nan lari ankò la. M tande moun sektè opozisyon ap di w ke, o wi, nou pral pran lari. Nou pral pran manifestasyon. La! Lari! Non, nou pa renmen peyi a. Bon mwen Louko Dezi m pa ba w manti. Bon Louko, pa gen nèg ke m pale nan mikwo la. Nou pa renmen peyi a. Bon Louko Dezi, bon sou nèg boule m. Pa gen nèg ke m pale la. Bon, ok, wè se. Nou pa renmen peyi a. Bon, ou la, te koute madam mesye. Ou la. Nan faz nou rive la, nou pa ka pran pouvwa a, epi kounye a nou mande pèp la kòb la pran lari. Kisa? Fè kisa? Louko, ey Louko, Louko. Paske nou pa ka antann nou. Louko. Fè kisa? Ok Louko, banm ti bagay. Kòmsi, ey, nou pral ba yon nèg mikwo la pou vin al mobilize pèp la. Ki bò sa? Men kisa? Ki moun ki pral tande w tou? Ala de radòt mesye. Ekoute, ekoute, Jacques César. Kiyès ki pral tande w tou? Oh. E se la pou wè pèp maten la tout. Oh, ay mesye, se domaj. Ay vagabondaj monchè. Madam, mesye, li pa nòmal. Pandan 4 an, gade kantite moun ki pati ki kite peyi a. Pandan 4 an, madam, mesye, gade ki kantite moun ki pati kite peyi a. Pou kesyon peyi lòk, pou kesyon manifestasyon, pou kesyon dechoukay, gade ki kantite moun ki vann afè yo, ki oblije kite peyi a. Madam, mesye, pandan 4 an, gade ki kantite moun ki mouri nan peyi a. Gade ki kantite moun ki mouri nan peyi a pou yon batay politik entre l'opposition et le président Jovenel Moïse. Madam, mesye, pandan 4 an, gade ki kantite moun ki dekapitalize nan kesyon kidnapin, mon frè. Gade ki kantite moun, madam, mesye, ki dekapitalize nan kesyon. Pa tande m non, frè. Pa tande m non. Pa tande m non. Tande. Mwen si m tande w. Gade pou wè. Pa tande m non, mon frè. Gade pou wè. M tande w la kounye a, frè. Ok? Gade ki kantite moun, madam, mesye, ke kidnapin dekapitalize. Gade ki kantite moun ki pèdi biznis. Gade ki kantite moun, madam, mesye, pandan 4 an, ki mouri nan kesyon kidnapin, nan kesyon ensekirite. Madam, mesye, gade ki kantite jèn gason, jèn fanm ki nan prizon pandan 4 an nan yon batay politik ant lopozisyon e le pouvwa. Madam, mesye, gade ki kantite moun jodi a ki pa ka viv nan peyi a paske yo pèdi tout afè yo pou yon kesyon de batay politik. Epi jodi a. Wi, gen nèg ki kouri tou, ki kite peyi a. Ki kouri kite peyi a, madam, mesye. Men tou sa, se o pri de kwa? Pou fè kisa? Opozisyon pa janm ka pran pouvwa a. Men jodi a ankò, Jovenel Moïse asasine, li pa la ankò. E pami ladan yo, yo di w ke si Jovenel Moïse pa la jodi a, demen maten, ap gen sekirite nan peyi a, p ap gen kidnapin. Maten m tande youn k ap di w ke kidnapin nan pral rekòmanse. Sa vle di ke se ou k pral pwodui l. Kòman l ye, madam, mesye? Sa vle di ke nou pa ka kontinye fè sa nan yon peyi. Gen 6 moun yo kidnape la wi pandan semèn nan. Ah, gade mon frè. 6 moun wi. Sa vle di ke nou pa ka kontinye fè sa nan yon peyi, madam, mesye. Gen yon prèt ki nan men nèg yo la wi. Nan men nèg, aktyèlman la. Le père Francis wi. Aktyèlman la. Wi, Ali Lavwa. Konprann byen, madam, mesye. Nou pa ka kontinye fè sa nan yon peyi a. Kounye a pou nèg ap di w ke, ok, Ariel Henry, yo pa nan Ariel Henry, ok, epi kounye a, yo pa ka antann yo pou yo te mete yon gouvèneman sou pye.